jan nou te di l la, non sèlman genyen pwodui atizanal, sa yo m kwè ke se yon touf vandou ki anfas refektwa a. Se nan lakou. Ya, se nan lakou. Èske sa se pa yon louch? Ah, sa se yon louch. Nèspa? Sa se yon louch pou goute. Ok, sa se tas e ke etidyan yo pwodui menm avèk talan yo. Donk, ou kapab achte, se pa chè, se 100 goud, se 50 goud, se 200 goud, se pa chè, se a felisite. E sa, se avèk pwodui banbou yo fè yo ki soti nan lakou an, konprann, se byen sa, nou felisite yo pou sa. Ok? Pwomosyon pa m nan, nou pa t gen chans fete fête de l'agriculture sou pwomosyon pa nou an, men nou wè nouvo etidyan sa yo, yo vini avèk tout talan yo, gen ki soti nan diferan depatman pou yo vini École Normale Instituteur de Morfranc, e ke pou yo kapab pran konesans e pou y al remèt li, pou y al fòme lòt jèn, lòt timoun ki lakay yo, nan komin yo, nan depatman yo. Nou felisite yo. Pa sèlman pwodui atizanal sa yo ki genyen, gen goumèt, gen chenn, ann avanse pi ba pou kapab wè yo. Ah, se ano, nèspa? Ah, sa se yon ti kòd pou mete nan do telefòn nou. Se chèn. Se yon chèn ki fèt toujou avèk banbou. Avèk banbou, genyen e goumèt tou. E, alò se nou menm ki pwodui sa yo. E, nou aprann sa oubyen nou entèprete li? Nou aprann li, epi konsa tou, nou entèprete l pou nou mete sou mache a. E sa vle di, imedyatman nou soti ekòl nòmal la, si nou pa jwenn yon direksyon lekòl ki ta rele nou pou ba nou travay, nou gen lòt pwofesyon nou kapab viv annatandan ke n al ansenye, nèspa? Wi, paske nou gen de aktivite nou fè, nou fè sa, sa rele makrame, sa rele kolye, kòmsi se nou menm ki fè yo ansanm avèk men nou. Nou pa gen machin pou pwodui yo, se nou menm ki telefòn yo. Konsa nou gen bèl panye osi. Nou gen goumèt nou prepare ansanm avèk banbou. Alò nou konnen depi 1963, nèspa mèt Diomède? Depi 1963, École Normale Instituteur de Marfranc ap atire etidyan atravè tout peyi a. Èske ou ka di nou nan ki komin oubyen depatman ou soti? Mwen soti nan depatman Grandans, komin de Dam-Mari. Komin Dam-Mari. Kisa w ap di pou fiti etidyan ki gen pou entegre enstitisyon sa a? Èske w santi fòmasyon sa w vin pran se yon fòmasyon ki vrèman akselere, ki kapab itil ou demen? E ki mesaj w ap pote pou lòt etidyan ki gen pou entegre isi a? Bon, se tout yon plezi pou mwen diaske mwen fè fas ansanm avèk lekòl enstititè de Marfranc. Mwen renmen l, se ve m, se tout mwen menm ki ladan l. E m pa regrèt tou paske m te fè chwa de li menm, mwen te vini la, se tout yon avans pou mwen. Diaske m poste tout mès, tout koutim mwen te gen lakay mwen ki pa t bon, m kòmanse chache yo paske li mete m anvi, li moutre m kòman pou m viv ansanm avèk lòt moun ki panse mwen pa t konnen. E konsa tou li ba nou de enfòmasyon, sa nou pa t konnen, diaske lè m rive nan enstitisyon, m al travay, mwen kapab, si ta gen yon gran aktivite konsa k ap fèt lekòl mwen, m kapab bay elèv mwen yo atansyon, men kijan pou m fè, m pa bezwen al peye lòt moun pou fè sa yo. Epi, fòmasyon sa w fin pran isi a, di m byen, lè w rive Dam-Mari, w ap antre l nan chanm ou sere li oubyen kisa w pral fè avèk fòmasyon sa, avèk tout sa w pran isi a? Non, mwen p ap sere li.